Vèsyon Puff the Baron ayisyen. Si vrèman m te nan Puff the Baron epi m te gen yon balon nan men m, mwen ta poze yon demwazèl kesyon sa a, Èske w konn fè manje? Èske w konn lave ou repase? Li ta di m non, m ta pete balon an! M t ap pran gwo cho sou rezo a paske nou menm k ap gade videyo sa a, nou t ap di m li anòmal pou kite yon fanm paske li, alò, se pa kite paske n pa t gentan nan yon relasyon, li pa nòmal pou ke m pa ta chwazi yon fi pou m fè vi m paske l pa konn fè manje, paske l pa konn lave, l pa konn repase, dayè l pa bòn mwen, oubyen lòt yo t ap di m ta ka montre l oubyen fè l aprann sa. Men, nou pa jije sa a yon demwazèl ki pete balon sou yon jènjan paske li se fanatik Real e misye se fanatik Barcelone. Relasyon jounen jodi a se bagay ke mwen pa ka rive konprann. Jan m konn di l nan videyo ki avan yo, mwen pa yon jèn gason ki fèt nan lane 2000 yo. Mwen fèt ant 90 ak 2000. Sa vle di, mwen gentan gen eksperyans on pakèt bagay ti jèn konn fè nan sal de klas yo ke nou menm nou pa konnen. Èske gen yon moun nan videyo a ki te gentan jwi sa yo rele ti lanmou lekòl? Èske gen yon moun k ap gade videyo sa a ki te gentan ekri ti lèt pou bay yon jèn tifi? Ou tèlman ap swe avèk lèt sa a nan men w, ou pa ka rive ba li l. Èske genyen jèn gason la, jèn fi la ki leve nan vil pwovens menm jan ansanm avèk mwen, ki ap pran randevou pou al nan dlo, pou rankontre avèk ti boubout la, pou di yon ti koze ansanm avè l, men toujou nan kache menm si n nan lari paske n ap veye pou granmoun pa gade nou? Mwen panse sa a pa yon sijè ke mwen menm avè w ta sipoze ap fè blag ansanm avèk li. Jounen jodi a, koze relasyon fanm ak gason, swa sa yo ki renmen fiyanse oubyen marye, on pakèt moun pran plezi jwe ansanm avèk li, men se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman frajil. Sou ki pwen on moun ta sipoze chwazi on moun ke w pral pase vi w? Èske nou ka mete sa a, èske nou ka bay yon grenn balon yon blad nan bon kreyòl responsab yon relasyon. Relasyon ke w pral gen ansanm avèk yon moun pou pase tout vi w w ap viv ansanm avèk li. Èske l pa ta bon pou jèn jounen jodi a pale ak granmoun, mande yo kòman yo te konn fè bagay yo? M panse ke y ap jwenn konsèy ki kapab ede yo nan chwa ke yo genyen pou yo fè yo. Nou gen egzanp plizyè relasyon ki pran nesans sou rezo a, ki nou wè jan bagay yo fini. Dènye relasyon nou kab pran egzanp sou li, se relasyon sa ki te pran nesans nan vèsyon Pòv de Banann ayisyen ke Banj Media fè. Banj, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk media. Dayè, m se fanatik nou, m gade tout videyo nou yo, mwen abone avèk chèn nou yo. Kidonk, m pa gen pwoblèm ansanm avèk nou, m toujou gade yo. Men nou wè eskandal, jan sa soti sou rezo a, youn ap eseye deranje lòt nan jan de pawòl k ap di. Men se te yon relasyon ki te pran nesans sandout nan Pòv de Banann. Okòmansman, lè m t ap gade koze Pòv de Banann sa, m te wè l jis tankou yon jwèt. M te wè l jis tankou yon bagay funny 2 moun met ansanm pou yo fè yon videyo pou fè moun rir. M pa t janm imajine, panse yon moun te kab ale nan Pòv de Banann epi pou l chwazi yon moun pou l renmen, pou l marye. Menm si moun yo nan lè yo fin fè chwa youn lòt, yo di ke yo pral nan date ansanm pou aprann konnen youn lòt. Mwen menm, nan lè, nan lè, nan lè m t ap renmen, li gran pase m, m fin granmoun kounye a, nou mèt kite m di nan lè m t ap renmen. Nan lè m t ap renmen, m panse sa k te konn fè m koze avèk yon fi se feeling, se e, se, se, se sa m santi pou li. Lè m di feeling, se pa ke m wè s on bèl fanm epi mwen, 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 san m mache pou li, non. Se koneksyon sa m santi mwen menm ansanm avè l. Se enèji pa m ki travèse l, pa l ki travèse m, epi m wè s on moun m ka vle, epi nou rapwoche li, nou fè ti zanmi, nou koze, jis nou rive renmen. Men jounen jodi a, li diferan. M te vle fè yon ti pale sou sa, se paske mwen panse ke gen nan nou ki konsyan de jan l ap fèt la, ki pa dakò jan l ap fèt la. Epi, nou menm jèn ki ap fè jan de chwa sa yo, jan n ap fè yo la, li ta pi bon pou n vrèman repanse. Si n pa repanse, n ap kriye chak jou, kè n ap brize chak jou, n ap bay moun responsab sa, poutan se nou menm nan jan nou ap fè chwa yo. M p ap di m pa t atann twòp bagay de nou non, m p ap di sa non, men gen twòp bagay nou fè ki fè m te gentan santi, nou p ap byen ale. Si m ta pran egzanp, nan lane k pase yo, on ti challenge vini ki di Santorini, toutouni, se bikini. Epi kiyès ki livre kò yo, ouvè kò yo ak on challenge konsa? Se menm nou menm, medam yo. E kiyès ki pral aksèpte nou fè vi yo ansanm avèk nou? Se nou menm mesye yo. Dènye sa k fè m pa t twò atann twòp bagay de nou, se nan semèn sa k sot pase a, on challenge deran. Moman sa yo se moman anpil jèn gason ap pataje nidite fi sou rezo. Mwen kwè gen anpil moun ki fè anpil batay pou anpeche sa fèt. Mwen kwè gen yon pakèt nan nou, medam yo tou, ki pale mal de sa, ki di nou pa aksèpte l fèt konsa, si n voye zafè an nou ba ou kòm jèn gason, se paske n fè w konfyans, nou te vle fè w plezi, li pa bon an retou pou se sa ou fè nou, ou mete l sou rezo a. M dakò, m bat bravo pou nou ki pa dakò sa, e mwen menm tou, nan kontak mwen avèk sou rezo a, nou wè kantite pale m pale, m di m pa dakò pou jèn gason ap pataje nidite jèn fi. Men e kounye a, se nou menm, sou on ti moso mizik ki ap jwe, epi nou griyen l, nou ouvè l mete sou rezo a. Kiyès ki mete n nan lari? Demen, lè l difisil pou n fè vi nou, lè pitit nou ap poze n kesyon sou kijan vi n te ye, oubyen tonbe sou jan de videyo sa yo sou rezo yo, kote nou t ap ouvè kò nou, ki repons nou pral bay avèk pitit nou? Fouye tèt nou nan twou tande. Kale kò nou, fè zafè nou. Men, se nou menm ankò ki ap peye sa. Mèsi avè w chè zanmi paske w te rete gade videyo a e abòne ak chanèl la. Rete tann yon lòt videyo. Medam, èske nou tande pale de gam pwodui ijyenik DGD? Se yon gam pwodui kalite ki fèt avèk koton. Li genyen sèvyèt ijyenik, papye ijyenik epi daypè pou tout laj jiska 36 mwa. Pwodui DGD yo se solisyon pou fanm avèk ti bebe. Sonje, pake pwodui DGD yo gen plis nan yo pase tout mak ki sou mache a. Magazen DGD chita kò l nan La Caféière, Dèlma 83. E lè w pase la, gade, ou tou jwenn stidyo bote, restoran, entènèt epi kouran 24 sou 24 pou kliyan yo. Kontakte DGD pou vin pran sèvis avèk machandiz pa w yo an gwo nan 38 82 40 27 oubyen 40 69 46 32. Medam, chwazi DGD tande, se Tafa ki di nou sa. Medam, èske nou tande pale de gam pwodui ijyenik DGD? Se yon gam pwodui kalite ki fèt avèk koton. Li genyen sèvyèt ijyenik, papye ijyenik epi daypè pou tout laj jiska 36 mwa. Pwodui DGD yo se solisyon pou fanm avèk ti bebe. Sonje, pake pwodui DGD yo gen plis nan yo pase tout mak ki sou mache a. Magazen DGD chita kò l nan La Caféière, Dèlma 83. E lè w pase la, gade, ou tou jwenn stidyo bote, restoran, entènèt epi kouran 24 sou 24 pou kliyan yo. Kontakte DGD pou vin pran sèvis avèk machandiz pa w yo an gwo nan 38 82 40 27 oubyen 40 69 46 32. Medam, chwazi DGD tande, se Tafa ki di nou sa.